byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, m ap montre nou kijan mwen fè poul boure. So, sa n ap bezwen pou nou fè poul la, engredyan yo se, m ap itilize 4 branch seleri, apre sa 4 kawòt, on zonyon, apre sa mwen gen 7 ti pòmdetè, epi tou m ap itilize rosemary. Rosemary a w ap jwenn li nan menm kote w ap jwenn ten nan makèt la. So nou bezwen ten, nou bezwen on sitwon, annapre m ap itilize 2 gwo kiyè epis, ke m ap montre nou measurement mwen yo. So lè m di nou gwo kiyè yo, se kiyè sa, lè m di nou ti kiyè, se ti kiyè sa yo, ok? Epi tou, m ap bezwen on ti kiyè oswa 2 ti kiyè e seasoning sa ki rele Slap Ya Mama. Si w pa genyen, nou mèt just itilize sèl avèk pwav. Epi tou, n ap bezwen demi gode bè. Epi tou, m ap itilize on ti lwil doliv pou m ka woze sou vejetab yo. Apre sa, n ap bezwen on poul an kè. Mwen gentan netwaye poul la, mwen pase sitwon, tout bagay. Annapre, mwen rense l, men mwen pa rense l avèk dlo bouyi. Mwen just itilize dlo cho ki sot nan tiyo a. Kounye a la, lè w fini, ou bezwen pran on papye, just pase sou li pou w ka seche l anvan nou mete bè a sou li, ok? Just seche l, vire l, seche l. Mwen retire tout zizye, tout bagay ki te anndan l yo, apre m lave anndan avèk sitwon an. Apre sa, nou just bezwen sèl avèk pwav. Epi tou, nou bezwen pou nou mete fou a sou 425 degre. Ok, ann kòmanse ti videyo sa. Ok, so pou nou kòmanse, n ap pran bè a. Mwen te retire bè m nan nan frijidè m nan depi yè swa. So li pa twò di pou m travay avèk li. Kounye a m ap mete l la. Kounye a n ap pran rosemary a avèk tout ten an. Men se pa tout paske fò nou kite enpe pou nou ka boure anndan poul la, ok? Kounye a n ap pran, n ap retire fèy yo nan branch lan. Konsa. But of course, nou gentan lave tout bagay anvan nou itilize l. Paske, pa itilize bagay n achte nan makèt san nou pa lave l. Kounye a ten an, m ap kite l just konsa. Mwen lave ten an tou. M ap kite enpe. Kounye a ou just pran kouto, ou rache ti bout ti bout. Atansyon zong nou, pou nou pa blese. So, ou pran, ou rache yo piti piti. Ok. Sa bon. Kounye a m ap pran. Ah, m wè kèk bout ki gwo toujou. Konsa. Kounye a m ap pran, mete nan bè a. Epi tou m ap pran yon ti kiyè nan Slap Ya Mama. Mwen gen yon tous ki pa janm ka kite m. Kounye a m ap just melanje l avè l. Ah, malgre m retire bè a nan frijidè a depi yè swa, l toujou rèd. But, just mix yo ansanm. Si nou vle, nou ka mete yon ti sèl ladan, men bè m nan te deja gen sèl, epi tou m pral mete sèl nan poul la tou. So just mix yo ansanm, konsa. Annapre, just mete sa sou kote, kounye a pou nou al fè lòt bagay yo. Ok, kounye a pou vejetab yo, mwen just pran pòmdetè a, mwen koupe chak pòmdetè yo, mwen fè yo fè 4 bout. Annapre kawòt yo, mwen koupe yo gwosè sa, seleri yo, mwen koupe yo gwosè sa. Mwen te bliye di nou, nou bezwen 2 tèt lay. Mwen koupe videyo yo, mwen koupe vejetab yo, m pa t koupe yo nan kamera paske mwen pa t vle videyo sa twò long. Epi tou n ap bezwen yon cast iron pou nou mete poul la kwit. Kounye a, just sa m ap fè la, m ap pran tout. pòmdetè yo, avèk kawòt la tou. Apre sa, m ap pran enpe nan seleri a, men m ap kite enpe seleri pou m ka boure anndan poul la. Kounye a, just ouvè yo. M ap pran youn nan tèt lay yo. Kounye a, m ap pran yon ti lwil doliv, wouze pòmdetè a avèk kawòt la. Konsa. Annapre, w ap bezwen yon ti sèl. Yon ti kiyè sèl konsa. Annapre, m ap mete yon ti pwav. Annapre, m ap mete yon ti slèp yo mama. Sa gen yon ti gou pike, sa fè m renmen itilize l, ok? Kounye a, w just melanje tout bagay pou tout bagay ka jwenn a lwil la. Kounye a, m ap mete kèk ti ten ladan tou pou l ka gen bon sant. Annapre, m ap mete kèk ti rosemary ladan tou. M ap mete branch rosemary yo, pa gen pwoblèm, sa m te itilize deja yo, m ka just mete branch yo ladan tou. Kounye a la, n ap pran poul nou. Kounye a, n ap pran epis la, nou pase anndan poul la. Ok. Kounye a, m ap mete sèl tou andedan poul la. Konsa. Kounye a, n ap pran rès ten an, nou foure anndan poul la. M ap pran enpe nan rosemary a. On bout, mwen kase l, mwen foure anndan l. Sonje nou gen zizye a, m ap pase epis sou li tou. Konsa. Annapre, m ap mete epis anba po poul la. So, n ap just pran poul la, nou leve l, bat pou nou pa chire po a. Kounye a, nou mete epis anndan l. Tout deyò l. M ap vire l. Mete epis, annapre mete yon ti sèl tou. Pou vyann nou ka gen sèl lè n ap manje l. Apre m vire l ankò, m mete yon ti sèl nan tout zèl la avèk epis. Ok. Ah, si m konnen, mwen te koupe sitwon an anvan mwen manyen tout bagay sa yo, men pa gen pwoblèm. Paske mwen pa pral manyen lòt bagay ankò. So, w ap just pran sitwon an, ou koupe l. Malgre l gen grenn nan, pa gen pwoblèm. Anpi tou zonyon an tou. Jan m di nou an, m te dwe koupe sa yo anvan m al manyen lòt bagay, but m pa pral manyen anyen ankò. Se nan kizin nan m ap rete. Pou zonyon an, m annik koupe l de gwo bò. Nou pa bezwen fè bwodè avè l. Retire po a. Ok. Men si n ap netwaye poul, nou gentan manyen poul la, pa al manyen lòt kote, paske nou pa vle pou nou malad, ok? But jan m di nou an, m p ap deplase. So, m ap mete zonyon anba sa tou. Kounye a, m ap mete zonyon anndan poul la avèk seleri anndan. Mete rès zonyon an pou l ka kwit. Ok. Kounye a, n ap mete youn nan sitwon an anndan. N ap mete yon lòt bout ankò anndan. Kounye a la, sa nou pral fè, nou pral bouche l byen bouche pou l pa soti. So, m ap pran ti fil, yon ti fil, mwen kwaze de pye yo. Kounye a, mwen mare. Si w gen mari w lakay ou, ou ka fè l ede w, paske travay sa pi fasil a de moun. Ou wè sa m ap di nou an? Li pi fasil pou de moun. Youn kwaze pye a, lòt la mare. Ok? Zanmi, pye poul la pa vle kwaze. L ap kwaze wi. Anmwey. Ok. Li pa vle kwaze, men l ap resi kwaze jodi a. Ok. So, kounya, nou kite poul nou chita sou vejetab nou. Konsa. Ba, li pa vle rete. Kounya, nan kòmansman, nan premye kwit la, m renmen mete l kwit sou vant. So, konsa. Kounya, mwen renmen mete bè a nan do. N ap pran bè a, n ap foure anndan. Jan m di nou an, pa kite po a, ki mo m ap chache la? Pa kite po a chire. So, m ap mete bè a anndan. Kounya m ap mete bè sou li tou. Ok. Kounya w ap vire l. Ou mete bè a sou li. Apre nou pral mete l anba fou a e 425 degre pou 1 èdtan edmi. Men apre premye inè, apre premye demi èdtan fin pase a, kounya w ap vire l nan lòt bò a pou l ka kwit. So, w ap mete l pou 30 minit, annapre, apre 30 minit lan, w ap mete l ankò pou on bon 45 minit. Ok? Ok, 1 èdtan edmi fin pase depi poul mwen an t ap kwit, nou wè li gon bèl koulè sou li paske bè a nou te mete. Apre sa, kawòt mwen kwit, pòmdetè a kwit. Si nou vle, lè l fenk sot nan anba fou a, nou mete yon papye aliminyòm sou li, kite poul la poze pou 15 minit anvan nou koupe l. Apre sa, sa se fen videyo a, m ta swete nou eseye resèt sa. Anpi tou, silvouplè pa bliye pou al follow m sou Instagram, Snapchat, apre sa Facebook ak Twitter tou. M ap kite link yo anba videyo sa pou nou. Apre sa, silvouplè, si nou renmen videyo a, pa bliye ba l on pous up, kite yon comment anba pou mwen, pou nou ka di m ki kalite bò nan poul la nou renmen. Mwen menm mwen renmen zèl. Esplike m anba pou nou di m kisa nou renmen nan poul la. Apre sa, silvouplè, pataje videyo a tout moun nou konnen. Pa bliye subscribe. Anpi, sa se fen videyo a. Mèsi anpil anpil paske nou gade l. Anpi tou, mwen love you for watching. Bye bye.